Kòman w ye kouzen? Kouzen, oh. Wi, depi lè m ap mache kote w la, m bezwen w, m pa ka wè w. Se paske m konnen se la m ap jwenn ou m vin la wi. Monchè, e la m toujou poze m wi, ou konnen. Ah, kouzen. Ou konnen depi l fè chalè, e la m vin pran ti van m. Ah, kouzen, m cho men, m cho, m an danje la, m cho men. Ou cho? Ah. Sa k pase menm? Yo, yon ti fanm gen lòt bò a men. Lòt bò lari men yo. Mwen e fanm nan men yo, mwen t may sou fanm nan men yo, kòman pi ka fanm nan men, sa w konnen fanm nan di, m tradi pou li men. E mwen m konnen mwen m pa fò lekòl men. Yo fanm nan di. Non, depi lontan w sòt, depi lontan w sòt. E poutèt sa m wè w kite lekòl. Wè, kouzen, ane sa w pa lekòl bay wi. Sa e klè kouzen, sa e klè. Ou konnen m pa konn anyen men. M konnen w fin lekòl, ou li nan pi gwo liv pase m, ou nan inivèsite. Pale m pa de sa. Alèz. M ap ba w leson wi nan jou a. Ah wi, men kouzen, M cho. Sa l di w, sa l di w, sa l di w? Yon bagay li ban m definisyon, pou m defini pou li, m pa kapab kouzen. Yon bagay li di w pou tradui an fransè pou li? Wi, m pa kapab. Sa l ye la? Pen a ze. Ah, kouzen. Kouzen, w bay chak maten nan djòl ou. Kounya w pa ka tradui l bay moun nan? Oh, kòman sa kouzen? Ah, monchè, kouzen, w fè m wont. Kouzen, ban m di w, si m te ka tradui kouzen, mwen pa t ap vin kote w non. Ou fè fanmi an wont, monchè. Ah, kouzen. Yon bagay chak jou li nan djòl ou, kounya w pa vle di l? Ah. Kouzen, se konn bagay kouzen, banm bagay la pou m ka pou bay fanm nan kouzen. Enben frè m, frè m, kòm m wè w fè fanmi an wont, m ap ba w sèl tradiksyon sa. Kèlkeswa tradiksyon m ta ba ou, m pa bezwen konnen, ou mèt ta ban m milyon m p ap ba ou l. Ok, pa pwoblèm kouzen, mèt pale. Ann pale, ann pale. Enben frè m, kòm manzè gentan, on defil ba w la wi. Ah kouzen. Ah donk kouzen, se kote m vin la kouzen, se pa la m bezwen konnen m ka bay fanm nan la kouzen. Enben kouzen, di manzè konsa pou mwen, le pain est à zeu. Baba!